pase, sa k pase w menm? Ki vant fè mal konsa depi maten wi? Kisa? Vant ou k ap fè w mal? Oh, talè, talè. Woy, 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 woy. Kisa? Ou manje nan men moun menm? Non, ti manje nou te fè yèswa. Kisa menm? Woy, woy. Ti diri ak pwa. M te manje yèswa. Kisa? Ban m fè Kisa menm? Rele doktè yo. Talè m ap rele doktè yo menm, talè. Talè ban m pran telefòn nan men. Se bon blan konn ba moun bagay. Alo? Hello? Hey, we Haitian, I hear Haitian. Yes. Ya, m rele doktè yo, m rele doktè yo, talè doktè yo ap vini. Y ap vini talè, y ap vini talè. Ah, ok, gentan. Freo, m ap mouri. Freo, m ap mouri. Talè, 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 talè. Hey. Good morning, monsieur. Non, m pa gen monnen, non, pa gen monnen. Ou di bonjou. Ah, mwen byen, ou menm? Freo, doktè yo vini, freo. Non, non, di m pako manje. Byen. Ah, non, sa vle di misye t malad la, m rele l di l sa m. Ah, maladi, yo ap fè me head. Doktè a di konsa li resevwa yon apèl ke li gen yon maladi nan kay sa. Wi, e misye menm depi talè ap vini men li ale avèk bon vant fè mal. Ah, yes, let me see contact. L ap di w kite li gade tcheke pou ou. Ah, ok. Ay, ay, man. Ay, man. Ay, man. Pitit, manjin twòp, ay yo en vorasiti, i ne mwen pwen kiz twòp. Doktè a di konsa, misye manje an vorasite twòp, sa menm fè l gonfle. Kisa? Mon blan, mon blan, how you gonfle, how you gonfle? Yes, you are gonfle.